Maken, aprè yon sipè match konsa w fin jwe, e ou te pwomèt nan pwochen match yo w ap vin pi bon, e jodi a w pwouve sa. Kòman w santi sa e ak ki santiman w kanpe la pou w ap pale konsènan match sa a? Ah, jodi a m santi m kontan anpil paske m te gentan prevni nèg yo deja. M te di m ap jwe yon pi bèl match ke sa m te jwe deja a. M swete m reyalize, m kontan nan travay la m fè a. M santi sa m fè a bon. Ya, men m wè nivo a, m wè nivo a ap ogmante. E ki travay ou fè pou sa? Non, gen de travay m konn fè, m pa fè yo ankò. Pa egzanp, e pa tout ti bagay m ka di. Pa egzanp, m te konn leve, m pa t leve bonè, m te fè spò, kounye a m kòmanse fè spò, fè tout bagay. M poze nan sa m te konn fè. Ok, men Maken, e jodi a la, m wè w kontan, e ou jwe tout match la, e ou bay yon bèl pas desiziv, e kòman w konprann sa jodi a? Ah, jodi a, bon, m te di sa deja, m te di nèg yo, fò yo prepare anpil. Paske m te di depi m fache, lò y ap bon tou. E ou te pwomèt li w fè l, e èske w ap refè l ankò? Baton chokola. Anben, ok, nou te kontan ansanm avèk ou, se te PHO.